E bouyi de latalay, e grenn atis ki pi sal, e nan tout atis k ap fè mizik. E mwen k ap pale, mesye. E pitit Jimmy Danger. E bouyi de latalay, e nou n ap tande mizik bouyi de latalay la, avan nou tcheke la, e nou tcheke fwes, e swa bouyi de latalay la, n ap tcheke mizik la avan la. Ann tande bouyi de latalay, e k ap ranse, n tande a midi tapan. Ann tande bouyi de latalay. Yo vyole manman m, yo tiye l, mwen te saj. Men m konn revanch la ap pi mal. M ap moutre m gen plis kè pase nou, m parèt lakay nou, m met dife, m mete gaz, yo what? A midi tapan, fò revanch la fèt. Gade koze, gade koze. A midi tapan, fò revanch la fèt. E pa gen bon rap nan videyo a. E bouyi de latalay, e pa mete yon bon rap nan videyo a. A e klè mesye, a e klè la. E bouyi de latalay, e se grenn atis la, e k ap fè hit ki p ap abiye. Se grenn atis la, e k ap fè mizik, e ki p ap abiye. Oh Jezi. Latalay jodi a la, m pral fè w abiye la, m pral fè w abiye kòmsadwa la. Ann moute bouyi de latalay la, e moun k ap abiye, e talè konsa nou pral moun k ap abiye. E bouyi de latalay, e mizik la pa bon. Bouyi de latalay pa abiye nan videyo a la papa. E videyo pa bon, e mizik pa bon. Men kaka. N ap gade mizik sa la. M pa gen anyen k bon nan mizik la menm. Pa gen anyen k bon menm. Mizik la pa gen ton. E bouyi de latalay, e ale kite ton mizik la. E bouyi de latalay, e mizik la pa gen vès, e vès yo pa bon, e vès yo pa bon nan mizik la mesye. E fò nou ka wè sa mesye. E pa bay djòlè m ap fè, e vès mizik yo pa bon. E lè n ap gade ankò la, e bouyi de latalay gen dwa, e Mibalè la, e bit la Okap wi. Non boul boure li ye. Boulik de latalay Mibalè prèske, e Mibalè la papa, e bit la Okap wi mesye. E gwo koze m ap pale la wi mesye. Bourik de latalay e Pòtoprens la, e bit la Okap. Bourik de latalay kouri kite bit ale, kite bit dèyè nèt wi. E mizik pa bon, e videyo pa bon. Ann gade bourik de latalay k ap mete vye ren yo la e nan mizik sa la. Kounye a la, bourik de latalay, ou ta gade mechanste. Mechanste grenn atis la. Malgre mechanste m ap travay papa, e grenn atis pa resi mechanste. Men se grenn nèg k ap mete bèl swag la. Ann gade mechanste k ap abiye, e Wendy k ap abiye, e bourik de latalay. Ou ka kopye nèg sa? Ann gade mechanste k ap abiye. Ou kwè l fè l vre epi chak lè nou ap pran pòz pi bon nou fè m nève amò sa vle di n pa janm fon ka nou kwè m Mechanste abiye la papa pou nenpòt 32 mil dola, nenpòt 32 a 40 mil dola. Ann gade Wendy ankò k ap abiye, ann gade Wendy k ap abiye. E king nan, e king nan papa. Nèg sa yo konn abiye papa, nèg sa yo li papa. M gen mizik nèg sa yo gen dwa pa bon, m ka di mizik nèg yo pa bon. Men lè w gade la papa, abiman nèg yo fre, videyo a nèg yo bèl, nèg yo boule lajan nan videyo. La papa m pa ka pale yo mal non. Men pou de la travay, m pral fout ou 3 kout masisi, ti vòlè. Making, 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 making. Fuck up. Making, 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 making. E bouyi de la travay la, e m ap fout 3 kout masisi menn. Ok nou fout bourik la 3 jèn kout mas. E grenn nèg la mwen menm la e poum fè cho la e m pa gen pou pi piti fòm gen 5000 dola sou mwen. M pa ka gen 5000 dola, 10000 dola, 12000 dola sou mwen, m pap fè cho. A e klè wi, e pou m achte pou pa semèn la papa, chak semèn la fòm ap achte 32000 dola rad poum fè cho. Chak semèn la papa e 32000 dola e 42000 dola rad e map achte pou m fè cho. Kot sa w pa ka fè a? Atis mizik. Mwen menm la papa, e pa entènèt ki banm kòb non. Nèg bourik sa yo rantre kòb pase m sou entènèt. Nèg bourik sa yo rantre kòb pase m sou entènèt wi. E bourik de latalay, e m pap fout ou, e m pap twò kraze w la, men bourik de latalay m ap voye w la. Depi w pa mete rad bourik de latalay, m fout ou 9 grenn klou la, e la pwochèn fwa, ti vòlè k ap fè kòb ki pap mete rad.